Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? Non pa m se Lucto Derin. Se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa mwen jwenn okazyon ak opòtinite pou m pote pou ou yon lòt videyo. Jodi a nou nan tounaj notaman pou yon feyton ki rele Anbisyon e Chwa. Anbisyon e Chwa se yon nouvo feyton ke staff Wilmix Prod lan pote pou ou ki difize sou chanèl YouTube Abigaël Production an. Se toujou menm nou menm nan, toujou menm ekip la, toujou menm staff Wilmix Prod lan ki jwe e reyalize pwojè sa. Donk, e ou konnen l deja, staff reyalizasyon Wilmix Prod la ki konpoze de James Moïse, James Ley Moïse, Luc Todéran, Bernardo Alcema, Jonathan Terame, Wisly Joseph, Ovnor César, Aliando Roussel Bisret, Abednego Theolus, Johnny Theolus, il est aussi technicien, epi Alcindor Moïse, Monwoodley Jean Charles, dit Clack, notre pêchiste à nous, epi nou gen lòt pèchis. Alò, ban m site sa yo sèlman, paske se pa prezantasyon de ekip teknik la mwen vin fè ansanm avèk ou, men se pito nou vin pale w de nouvo feyton sa ki rele Anbisyon e Chwa ke ekip Wilmix Prod lan pote pou ou, ki difize sou chanèl YouTube Abigaël Production an. Donk, se bèl medam sa yo ki jwe ladan l. M pral kite w pou gade kijan nou t ap prepare pou ke nou choute epi pote pou ou kèk nan epizòd yo. Bon, m kite w al swiv ansanm avèk mwen, epi pa ezite like, kòmante, pataje feyton an ansanm avèk yon zanmi w. Se yon feyton ki gen yon pur reyalite ladan l. Bon, m kite w al swiv, epi m ap retounen nan yon ti tan. Nou nan tounaj pou feyton Lanbisyon e Chwa. Nou pral gade ansanm avè m kijan sa ye, kijan preparasyon an ye la. Ann al gade ansanm avèk mwen guys. Nou sou plato wi la. Nou sou plato wi la. Sa se medam yo k ap prepare la. Se bèl medam Lanbisyon e Chwa yo k ap prepare yo. Non, li ka annik mete sa sou li, li mare. Sa se la bèl Patricia k ap ede medam yo prepare. Se youn nan fi ki plis koni. Hello Patoutou! Sa k la? Kijan w ye, w anfòm? Mezanmi, nou sou plato. Wè, timoun y ap fè m timid wi, y ap fè m pa ka pale wi. Kòman w ye, w sou plato la? E pou yon feyton ki rele. Oh, ou mande m si m trè serye. M trè serye wi. E sa k ap fèt lakay ki gentan rantre lakay wi. E sa k ap fèt lakay nou fè l sou plato, nou fè l. Nou gen pou n fè l nan studio men nou poko demare nan studio a. Nou gen dwa demare nan studio a avè w, e sa w panse? Oh, anben trè byento. M pral pale avè w an koulis. Semèn nan, semèn nan w ap pran wi. Mezanmi pa jwe mizik pou dwa dotè mwen. Brèvman, kijan w ye? Bon, mwen m trè byen gras a Dye, ou ka wè sa, ou konprann. Sèl yon grenn dan m pèdi. Kijan eta de sante a ye? M wè moun yo di w vin pi gwosi pa rapò ansanm avèk. Cheri! Pa jwe mizik pou dwa dotè. N ap lage l wi, n ap lage l wi. Oh, jan w bèl la. Non, ou trè bèl. Moun yo se preparasyon tounaj. Oh, Jezi papa. Cheri. Non, li pa pwoblèm. Ou trè, ou se yon bèl fanm ou ye. Tout jan w ye ou bèl wi. M toujou di w sa, ou genlè panse e manti. Ou pa pran san w pou gade tèt ou pou wè jan w bèl. Yo, tout jan w ye ou bèl wi. A mekòp, san mekòp. Yo, ou se yon bèl fanm. I love you. Pa gen moun k ap koupe tèt mwen si m di sa? Non. Il n'est pas jaloux? Non, non. Ebyen, jan m di an, e. Ok, sa vle di, n ap gentan repale, epi guys, nou sou plato a la. Se tout medam Lanbisyon e Chwa yo k ap prepare yo. Ou konprann sa m di w la? W ap mare l pou nou. La se yon ti pitit k ap fè TikTok. Alors, je ne connais pas son nom. Lè l ap pale, m ap fè l di non li. Très bientôt. Ok. La se kamarad Bernardo Alcema avèk kamarad Dolly epi Ay, mezanmi timoun. Ah, nèg yo pa dakò nou wè, mezanmi. Yo di m. M dakò, m dakò, m dakò. Vous êtes jaloux, vous êtes jaloux. La se Bobby ki gentan plase kamera l. Se Bobby ki gentan plase kamera l. Se intro sèn k ap pran, se Rafal ki sou plato la, k ap prepare. Mezanmi, gade lajan, guys. Ban m fè yon ti zoom pou m fè nou wè. Too much money, guys. Too much money. Ok. Ala nèg gen lajan sa se Rafal. Non, gen moun k ap viv. Mezanmi, gen moun k ap viv, la fanmi. Gen moun k ap viv. Gen moun k ap viv, gen moun k ap viv. Epi, nou konnen Clark. Clark se vye patnè m, ou konprann? Se pitit gason m, se youn nan moun ke m pwodui yo, I'm proud of him, ou konprann? Se yon nèg ki te fè premye aparisyon l nan Les Visages Cachés. Epi, ok, otomatikman yo di. Sa se yon grimèl. Preparasyon k ap fèt, guys. Preparasyon, preparasyon. Ti makiyaj. Se bote k ap jere, la fanmi. Bote k ap jere. Wi, men mwen se gran. Avanse sa, bebe. Clark, ou konnen fò w redi silans plato yon lòt fwa ankò. Son pran son. Yeah. Kenbe mwen. Ann ale. Prè? Makiyaj la fèt, guys. Gen bouda la fanmi, gen bouda. Menm fòs avèk yon bouda foumi, mezanmi, gen dèyè timoun. Menm fòs a yon dèyè foumi, men n ap jwenn bagay. Ann ale. Aksyon, Rafal. Dakò. Sa vle di nou ki pran laj. Y ap pran vwa. Dakò. Hein? Mwen si mwen menm, m pa pral fè sa non, men si te ou menm, pou jan mwen m pa renmen cheve nan tèt mwen, m t ap fè tout, m t ap toujou jwenn posiblite de fè tèt mwen fè afè. Sote pre de difikilte a. Ba yo dlo, ba yo ti jel a. Pa pale, pa pale. Kisa? Demwazèl. Retire sa yo tou. kòb la non menm. A pwofite ba kòb la. Ou ba kòb la. M pa, e de kab ki genyen. Bòs la pa ka kontwole kòb konsa mesye, li pa gen anyen devan l nan non mesye. E fò akò wi. Nan klèb ou ye monchè. Ou lakay ou. Men yon bidon dlo bòs la pa gen devan l non. Sa w di an Malika? Sa w di de koulè a? Koulè m ap bay li pou yon fanm wouj. Dakò. Sa vle di w fyè de tèt. Fyè dèske m se yon black. Oh, bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa. Pandan m poko prepare a. Pandan limyè a Pandan limyè a ap aranje a, prezante w bay piblik la. Nou tèlman bay pwoblèm, anfen. Non se kòman? Malika. Ok, n ap gentan pale. Se moun k ap jwe mizik sa a? Ou gen? Ou konn rive nan menm tan ansanm avèk lè a, menm tan, yo pa ba ou. Yo pa ba ou. Yo pa ba ou. Ey, ti avion sa ki fè m pèdi kòb biznis mwen desanm 2024. Ti avion sa fè ou se gaspiye 100 000 goud. Meni dòle. 100 000 goud sòl. Dòle vin non dòle. Ann ale, nou prè? Tounaj li ye guys. Sa se echanj de kle k ap fèt. Thank you. Lè pa janm pa ba kle non, pa lese kle. Mwen swa la kle sa delimat la tou a ka ofri demen maten. Konbyen w ap Ki gen sa, ki gen sa, ki gen kòd la. Ban m kle machin nan paske m gen machin. Kiyès ki pa genyen? Mwen menm. Se ou menm. Ban mwen yo. Kout kout. On grenn m bezwen chak moun gon grenn kle nan men yo. M pa bezwen plizyè kle. On grenn kle. On grenn kle. On grenn. On grenn. Kle chanm. Sa vle di grenn. On grenn kle. On grenn kle. On grenn kle. M pa bezwen kle baryè. On grenn. Zòzò begi. Seigneur. Yon demwazèl k ap zòzò. Medam ann ale. Ann ale, prepare n. Plase nou la. Ou gen kle nan men w? Katana. Neyou. La plus belle femme au monde. Èske tout moun gen kle nan men yo? Kòman w rele ankò? Sasou. On grenn m bezwen, m pa bezwen de, on grenn kle. On grenn kle. Kanpe n ap kanpe. Y ap gade mwen manje, mwen manje, yo pa pote l pou mwen. Yon grenn ze mwen mande, yo pa pote l pou mwen. Yon ti ze mwen mande, yo pa pote l pou mwen. Bouyi oubyen fri? Epi y ap gade yon ze bouyi. Ou. Epi y ap gade men moun mwen te mande l la chita mayo nwa lòt bò. Mayo nwa, bon m al fè yon close up sou li. Yo ba zougo ba. Men moun, men moun yo mande grenn ze a k pa bay li a. Bon m retounen. Nou gentan wè l. Menm lè nou wè l de do, nou gentan wè l. Men atis ki t ap chante mizik la. Retounen l ankò, rechante l ankò pou yo. Grenn ze mwen mande yo pa pote l pou mwen. M ap fè bò. Avèk kisa ankò? Medam, medam. Naïla. Wi, wi, m ap fini. Si imaj yo pa ka m ap pale anpil. M ap kouri, nan, nan, nan kouri. Si imaj yo pa ka An m pa fè anyen mwen chè. Non, se. Ah. Oh, cheri. Li pa ka pa bèl, non? Bonsoir. Kòman ou ye? Pa gen moun ankò? Pa gen lòt moun k ap nan baz la? Kijan w rele ankò a? Kijan w rele? Non, aktris, wi. Ebyen, ok. Si yo pa jwenn, y ap rele Mister. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. N ap retounen nan yon ti tan. Tout moun leve kle chanm nou an ye. E 3, pase isi. Kòmandan. Ok. Kounye a, w ap wè tout moun leve. E, Bobi, gen yon je ou pral fè. W ap fè, w ap fè, e, ti vizit sa fè, fè l sin. Fè sin avè l. Pou l avè l pou l bay kle a. Kounye a la, Layla ap gade. Layla w ap gade. Fò m ta bat li pou m alèz. Woy! Layla w ap gade ti vizit sa. Epi ou menm, w ap gade l. Pandan pa egzanp, epi w ap fè kòmsi pou lonje kle a ba li. Men nan kisa? Kounye a pandan l ap lonje kle a bay, si li a pran kle a konsa, ou wè, ou pran kle a konsa sexy. Ou fè l konsa. Men bay ou. Kounye a pandan w ap lonje l bay ti vizit sa. Clark, Mister Clark, sa k ap fèt? Poze, bro. N ap bay mikwo. Yeah, n ap bay. Everywhere. Yeah, every two, every night. N ap bay mikwo. On pawòl pou fanatik yo. Fanatik yo se abòne, pataje, like. E nou konn kiyès ki la. Epi di moun yo emisyon an, nou gen nou gen moun nou gentan choute. Sa vle di nou pral lage Deran Media ap prezante yo sa k ap fèt lakay rèd rèd rèd. Alèz. Pa gen kanpe non. E nou l ye? Yeah. Ale. Aksyon! Ou on ti jan sispèk tifi ski di nou rich. Ke tifi a menm? Fout. Anmwey koute a. Fini pran kò yo bro, pran kò yo, pran kò yo. Pa konn frechè yo. Se pou sa yo prete yo. Yes. Pare, pare, medam silans, serye, serye, serye. Fè Dari leve la avèk tout bous. Aksyon medam. Bay ekspresyon bout anba e pati anba anba rapò. Sèl moun ki bay ekspresyon bout anba. Sèl ti ekspresyon. Vwala mes chers amis, jan n t ap gade l la, se konsa sa te ye, se konsa nou t ap fè aranjman an, medam yo t ap fè mekòp, ti preparasyon, epi mesye Rafal, etsetera, etsetera, pou ke nou te kapab choute feyton Anbisyon e Chwa ki difize sou chanèl YouTube Abigaël Production an. M espere ou te renmen videyo a, m espere ou te pran plezi ladan l. Randevou pa m ansanm avèk ou se pou yon lòt fwa nan yon lòt videyo w ap rejwenn menm vwa sa a. Yo rele m Luc Todérant, mwen se sèl e inik moun ki ka fè sa m ap fè a jan ke m ap fè l la. Pa gen deba sou sa, pa gen de twa konsa. S on sèl e inik, Luc Todérant, lari a rele m Blado Blada. En résumé, vous pouvez dire tout simplement, bye bye.